Bagay nou rele rezèv, retni, diskresyon, sekrè, ey, se yon ekip bagay ki prèske pa egziste ankò wi. Kòmsi nan tout sosyete kounye a, se pa lakay nou sèlman kòm Ayisyen, men tout kote kounye a, tout bagay vin regle sou rezo sosyo. Bon, mwen menm, m konnen gen moun k ap di m se kreyòl m ap pale, se pou m ta di rezo sosyal, sa se chwa pa m, oke, se langaj pa m. Nou konprann. Sa vle di m pale de tout rezo yo an jeneral. Epi l sonnen pi bèl, m renmen rezo sosyo a. Nou p ap pèdi tan sou sa. Yes. Kisa k pase? Moun prèske vin pa kominike ankò fas a fas. Ou gon pwoblèm avèk yon moun, gon diskisyon nan yon fwaye, gon pwoblèm avèk pitit, se voye pwent, se regle bagay la tankou m ta di w, youn reponn, lòt la diskite, etsetera. Epi, yon bagay ki te ka senp, yon bagay ki te ka rezoud antre de moun byen fasilman oubyen antre yon gwoup de moun, vin pi difisil paske yon fwa ke moun kòmanse ap antre nan koze a, yon fwa ke moun kòmanse ap mete opinyon pa yo, kòmanse ap vin bay, kòman m ta di sa la, yon seri de kòmantè. Ey, si yo tout se moun pa w yo ye, yo met tout bagay an favè w, donk ou gentan wè ke, ey, lòt pati a li an tò, donk ou pa dispoze fè okenn konsesyon, ou pa dispoze fè, kòmsi m ta di w, okenn efò pou ta amelyore yon bagay ki te ka rezoud petèt fasilman. Poukisa? Paske w kite tyès pèsòn vin antre nan koze a. E sa m ap di a la, nou konnen n trè byen, paske trè souvan, nou konn wè ke nou gen yon ti diferan, yon ti kont, yon ti konfli, yon ti enkonpreyansyon avèk yon moun. Nou de a chita ansanm, nou di, ey, ou konnen, fò nou pale. Gen tèl bagay ki pase, an nou wè kòman nou kapab rezoud sa. Epi, nou rezoud li, sa rete antre nou. Tankou jan pwovèb la di l, le linge sale se lave en famille, oke? Alò, lè yo di fanmi lan, se yon fason pou yo montre w ke sa ka rete nan sekrè nou menm ki genyen lenj sal sa, konfli sa, pwoblèm nan. Men kounye a, se jan bagay lan ye a. Se yon pwent oubyen yon foto k lage, epi tout bagay gaye, tout bagay nan lari. Bon, dayè sa bay moun yo plis like. Donk, si yo gon paj ki monetize menm, y ap met zen pou yo kapab gen anpil moun k ap vin kòmante. Epi sa w tande a la, lavi an bloke sou zen sa nan moman, sou paj moun sa nan moman. Oke, se yon sitiyasyon, se pa sa nou ta swete k fèt, malerezman se li k fèt, e li fèt anpil kote, e li fèt twòp kote. Sa rive tou nan sèlman fwaye, sa rive non sèlman nan fanmi, sa rive tou nan zanmi, sa rive tou nan kad travay, oke, tout bagay se yon afè de pwent, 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 pwent. E mezanmi, m pa kache di nou, e m ap pale nou de eksperyans, m ap pale nou de sa m aprann, pa gen tankou kominikasyon dirèk, oke. Nou konnen rezo yo se vreman yon bèl pa nan pwogrè, yo pèmèt nou fè anpil, anpil bagay, yo gen anpil kote pozitif. Men tou, si nou mal itilize l, nou deja konnen. Anpil fwa, nou te ka rezoud yon seri de bagay, men twòp distans vin pran paske nou pase tan an nan kòmante pito avèk de moun ki pa gen anyen avwa avèk sa k pase a, sa k pase a pa regade yo nan anyen, yo pa konnen w pèsonèlman le pli souvan, yo pa konn vi w, yo pa konnen ki lit ke w ap mennen, men yo jis vin antre nan koze a, yo pa konnen lè sa te bon, men yo konnen lè vesèl ap kraze, men yo pa t konn lè vesèl t ap separe. Èske n konprann? Donk, se yon fason pou m di nou ke sa fè sans dèfwa pou sèten moun, lè yo gen yon difikilte, ke yo kapab pale avèk yon moun pou yo ka chèche konsèy, pou yo kapab chèche yon solisyon. Sa fè sans. Men, kòman w pral pale afè w avèk de moun ki pa konnen w, avèk de moun ki pa konn tanperaman w, ki pa konprann poukisa se tèl reyaksyon w gen pa rapò a tèl sitiyasyon? Kòman moun sa a ki pa nan milye pa w, ki pa konnen moun nan ke w gen pwoblèm avè l la, poukisa w gen pwoblèm avè l, li pa chèche konprann le pli souvan, epi se moun sa a, yon moun deyò, yon pafè etranje, petèt ki pa menm renmen w, petèt ki konn ap gade w, k ap poste, epi li wè kad kote w ye a, se yon kad ki tèlman enteresan, ki tèlman agreyab, li ka rayi sò w, epi vwala ke se nan men moun sa a w al konfye afè w, w al chèche solisyon. Mezanmi, nou pi entèlijan ke sa. M konnen sa m di la, gen moun k ap wè l fè sans pou yo, m ka jwenn petèt 2 moun sou 1000 ki dakò, ki ka konprann ke se yon erè lè yo fè l konsa, epi ki deside ke yo p ap fè l konsa ankò. M ap byen kontan si gen 2, si 2 a pale a 2 lòt epi chanjman fèt, tant mieux, ok? Men tou gen ki pral ri m, ki pral di, eh, sa l ap di konsa, ba yo, e konsa yo fèt kounye a, eksetera. E pa paske yon bagay fèt konsa kounye a ki di ke l bon. Ok, nou konn sa. Se pa tout bagay ki legal ki fòseman bon, nou konn sa. Donk, m pa bezwen di w pou yon bagay kòmsi, ey, de quoi parlons-nous? N ap pale de vi prive. Mwen menm, mwen onèt, m pa pral di nou ke m pa konn ri lè m ap gade yon seri de pòs. Gen de moun m renmen al sou paj yo menm, paske m konnen yo toujou gen yon blag. Tankou, e sa k plis enspire m vin fè videyo sa a, se, dènyèman m t ap gade sou paj San Cristobal, nou konnen San Cristobal, se youn nan moun kòmsi, ey, pa gen manti. Caption li yo se yon bagay apa. Kèlkeswa sa l ekri a, ou pa ka pa ri, ou pa konn kote l jwenn imaj yo, men l toujou gen yon bagay l ap vini k ap fè nou ri. E mwen menm, m avwe sa, m konn al sou paj la, m konn gade, m konn ri, men m konn reflechi tou. Ok? E m ap gade, e dènyèman, li poste yon jèn dam ki chita sou fiyanse li, m pa konn sa mesye a ye pou li, epi l ap di voye ti bo pou moun yo, bagay konsa, mesye a menm rete avèk figi l byen rèd, li pa fè ankenn jès, kòmsi m gen enpresyon mesye a pa menm konprann sa k t ap pase a menm twòp twòp, se madmwazèl la ki pi branche, sa se enpresyon pa m, ok. Epi m ap gade kòmantè yo, kòman moun yo, kòmsi yo pa konn mesye a, ni an pent, ni an nati, yo bay mesye a tout non, yo twouve mesye a gen figi sesi, figi sela, bon nou pa pral repete tout bagay yo, paske gen anpil kòmantè ki vrèman mechan, e antouka, yo rantre nan vi prive moun yo, pou y ap manke tifi a dega, ou konprann, kòmsi se sa w pran, etsetera, etsetera. Alò nou konnen mwen menm, mwen toujou renmen fè miz an kontèks, m pa just vini brip m pran yon sijè, m renmen fè ti vire akote sa yo pou m ka mennen nou nan sijè a, pou n ka konprann poukisa mwen chwazi sijè sa jisteman. Ok? Kounye a, m ap reflechi epi mwen di konsa, anpil fwa, gen de moun ki gen mennaj yo epi ki konplekse pa rapò a moun nan. Lè m di mennaj, ann di konpayon pito, paske li gen dwa mari ou, ok, tou. Epi ou renmen moun nan, oubyen gen de fwa se yon enterè w ap defann, w ap fè tout sa w kapab pou w jwenn le plis posib, men ou wont moun sa, ou pa alèz pou prezante l, paske w estime ke gon ekip bagay ke sosyete a enpoze w, epi moun sa pa reponn a kritè yo. Ou gen dwa deside ke moun nan pa bèl gason, oubyen li pa bèl fi, oubyen l twò gra, oubyen pye l kounan, oubyen l gon defo fizik kèlkonk, li konn pa ka pale fransè. Kòmsi yon seri de bagay ki enpòtan petèt pou sosyete a, epi ou kite ou menm ou pran nan presyon sa, epi kounye a w gon moun ou, ou vle viv avè l oubyen w ap viv avè l, nou gen anpil bon moman, ok, a tou lè nivo, epi vwala ke moun sa ou pa vle ekspoze w avè l, paske w pè rega sosyete a, paske w pè lang moun ou konnen yo pral di yon bagay, ok. N ap pran yon egzanp senp, pa egzanp, yon jèn fi ka chwazi se yon granmoun li renmen, oubyen se yon granmoun k ap ede l pou l sòti nan mizè li, pou l al pi lwen. Men, li toujou ap bay manti, li pa vle kite moun konnen si l avèk yon granmoun, paske yo pral rele l madan papa, paske yo pral rele l ti visyez, yo pral ba l tout non, ok. Pandansetan, moun sa k ap sipòte l la ap jere l kòm il se dwa, ba l tout sa l bezwen, ba l afeksyon, moun nan gen dwa byen renmen l. Men, se sa sosyete a vin avè l, alò sosyete pa nou sitou, paske dans les grandes sociétés, ekoute, moun yo pale, ok, nou gen egzanp an Frans, prezidan a madanm ni, y ap fonksyone, tout moun ap pale anpil, men mesye a sou dezyèm manda. Ou konprann? Donk se pou m eksplike nou ke se pa pale anpil la k ap fè yon seri de bagay mache oubyen pa mache, ok? Menm jan an, si se yon fi, pa egzanp, ann di mwen menm ki se yon granmoun, ok, epi nou ta aprann kòmsi, ey, moun m ap sòti avè l oubyen mari m, whatever, e li pi jèn. Bon, nou konnen non an, yo pral di w se granmoun kannay, ou se cougar, ou se sesi, ou se sela. Ok, nou pa gen pwoblèm ak tout sa toujou. Kèlkeswa bagay la, ap toujou gon moun ki gon bagay pou l di. Se sa m vle nou konprann. Men kounye a nou menm, kisa nou, n ap defann? Se sa n bezwen konprann. Ann di pa egzanp la, m gon moun m ap viv avè l, epi mwen menm mwen se yon entèlektyèl, e m se yon moun, e m renmen les belles lettres, mwen renmen les beaux-arts, epi m gon moun ke m renmen anpil ki konble m, ki gate m, men moun sa a pa pale fransè byen, oubyen l pa pale l ditou, oubyen si l oze ouvè bouch la, bagay l yon ti jan kwochi. Ey! Obama pale anglè? Wi. Èske Obama pale fransè? Non. E Joe Biden, Li pale espanyòl? Non. Èske l pale anglè? Wi, se lang pa l. Poukisa pou m fè yon konplèks paske yon Ayisyen pa pale fransè, paske m pral gade o, la, m ap wont si m sòti avè l, donk poutèt sa m blije ap sòti pou kò m tout tan, pandan m gon konpanyon, pandan ke l renmen m, li respekte m, li gate m, li chwaye m, e mwen menm mwen dwe rann li laparèy. Poukisa pou gen mennaj ou, ou vle ekspoze l? Se paske kèlkepa ou alèz pou fè sa. Oke, poukisa kounya pou ou oblije teni kont de kòmantè? Yo pral di w ke wi, se paske depi w poste, ou pa gen vi prive. Depi w poste yon bagay, ou lage l, tout moun gen dwa vin fè kòmantè. Wi, se nòmal. Men mwen menm sa m ap ankouraje w fè, se atansyon, èske kounya mind ou, e sa m ta di sèvo w, èske l ase solid, èske ou gen ase fòs pou w jere kòmantè sa yo? Paske ki pi bon bagay ki te ka genyen? Se mennen ti vi prive w, ou gen moun ou renmen, oke, nou mennen vi nou, nou byen. Si w vle poste yon fwa, ou poste yon fwa. Men si w vle ekspoze w, enben konnen ke ou ka jwenn tout kòmantè, konnen ke ou ka jwenn tout kritik. Men pa bliye, si l bon pou ou, w al kite kritik yo mache nan san w, epi ou kite se ou menm ki jere vi w, enben sa k te bon pou ou an, w ap pèdi l, epi youn nan moun ki t ap pi rèd nan kòmantè l yo, nan kritik li yo, ap twò kontan pou l jwenn sa a li menm oubyen pase men pran l, paske se chèche l t ap chèche ki fè l t ap denigre pa w la konsa, oubyen se genyen l pa t genyen ki fè l te rayi sa w, l t ap pale anpil konsa. Oke? Lè nou gen afè nou, bagay prive nou, gade pou nou wè jiska kèl pwen nou vle ekspoze. M ka konprann kòmsi yon maryaj, yon kominyon, yon batèm, yon fèt timoun, nou gen dwa vle mete de twa bagay. Men se pa tout bagay prive nou li vrèman fè sans pou n ap vin ekspoze. M p ap pale de sipèsta, m p ap pale de moun tankou se nan bif, se nan buzz, se nan eskandal yo pran feeling yo. Non, non, m ap pale avèk ti sèk prive moun pa m yo, followers pa m yo, e ki renmen diskou m yo, pou m di nou ke nou pa toujou bezwen rega piblik la. Nou pa toujou bezwen kòmantè piblik la. Gen de bagay ki kapab rete prive, oke? Gen de bagay nou kapab fè yo kòmsi pou le plaisir. Mwen menm, mwen renmen sa, tankou m gen dwa an fami, n ap fè yon ti amizman, epi m mete l, paske m konnen m ap vin fè nou ri, m ap gen de kòmantè ki agreyab, kote ke moun ap wè ke n ap pataje le solèy, n ap pataje yon bon ti manje lokal, etsetera. M pa di se menm bagay pou n fè avè m non, m pa lidè nou kòmsi se sa m di an non. Men se pou m eksplike nou, gen de bagay ou ka poste ki pa mande de kòmantè ki pèsonèl ki antre nan vi prive w twòp. Èske w konprann? Donk se sa m ta renmen fè nou konprann. Anpil fwa nou gen moun nou, nou gen vi nou, nou gen yon konpanyon ki bon pou nou, ki kapab mennen nou kote nou vle rive a nan lavi, nou kapab chemine avè l. Men malerezman nan renmen ekspozisyon, nan renmen vizibilite, nou konn pran presyon de sa yo rele peer pressure a, kòmsi de tierce personne, ok, ki pa ta dwe antre bouch nan afè nou, paske moun sa yo, fòseman yo pa pi ere petèt nan lavi pa yo, petèt yo pa genyen anyen de sa nou menm nou genyen an, epi nou kite se moun sa k ap vin kòmante sou afè nou, k ap vin di nou kisa pou n fè. Sou ki baz pou n kite se yon moun deyò k ap di nou ki chwa pou n fè, de gason ki bèl, de fanm ki byen kanpe, de sesi, de sela. Depi w renmen afè w, depi l gate w, li bon pou ou, depi l respekte w, bon si w jwenn li renmen w menm, tan mye ankò, si nou ale ansanm, nou matche, se lesansyèl. Donk pa kite se moun k ap vin di w sa pou fè, oke. Pa kite se moun k ap vin ba w presyon pou gate ti bonè w, alò ke si w te viv ti afè w dans la discrétion, Gon pwovèb ki di sa wi, pour vivre heureux, vivons caché. Anpil fwa ou ta reyisi afè w, ou ta al pi lwen, ou ta reyalize plis bagay, paske tan w pran pou w ap ekspoze w, pou w ap montre moun kòmsi, ey, men moun mwen gen avè m, men kòman m ap viv, etsetera. Kounye a pou w ap konnen ki kòmantè, lè fini kounye a pou w ap soufri akoz de kritik, akoz de kòmantè, ou wè tan sa a, ou te ka itilize l pito pou gade kòman ou kapab amelyore relasyon an, pou gade w wè ki ti gatri ou ka pote pou konpanyon sa a, pou konpay sa a k ap mache avè w, k ap ede w. Oke? Ou renmen moun ou, fonksyone avè l. Ou renmen moun oubyen ou gon moun k ap sèvi w, k ap jere w, li bon pou ou, ey, jere l otan ke posib dans la discrétion. Paske m pa kache w sa, à la fin de la journée, ey, se ou menm ki nan relasyon an, se pa piblik la, se pa pil moun k ap kòmante yo. Donk kenbe afè w sekrè otan ke posib, ekspoze le mwens ke posib, w ap viv pi byen. Ou mèt fè m konfyans. Epi sonje ti pawòl la, souri w se libète w.